Li klè ke gen de sitiyasyon n ap wè chak jou isit ann Ayiti ki mande bon jan koreksyon. Gen de kondisyon monte desann toulejou ki pase lwen koze respè diyite imèn nan. Men pe a pe, nou wè Leta ayisyen ap fè kèk mizanplas pou amelyore koze transpò a ak diplis sa a ke nouvo otobis yo pral bay. Sans aucun doute, e tout moun pral benefisye de aktivite sa a, paske dotan ke lè w konsidere ke pral gen 300 otobis an plis de sa k te an sikilasyon nan peyi a, se fondamantalman yon plis ke l ap ye. Nou ka mete pwogram bis la ak lòt jefò ki fèt pou vwa piblik la an jeneral. Gen prensip tou pa w tou pa m nan k ap kontinye bay rezilta ak limyè sikilasyon yo. Travo piblik ap laji lari a, debloke l, bay vwa piblik la on lòt figi. Otobis yo vin antre nan jwèt la pou bay transpò a on lòt aspè. Yo byen gran, byen ayere. Pi piti yo gen 35 plas, pi gwo yo 50 plas pou konfò pasaje yo. Ou konnen afè sikilasyon nan peyi nou se yon bagay ki trè konplike. Men si ta genyen plis ladan l, lè sa a omwen l ap favorize transpò a. Sistèm nan bon, men l manke. Nou te ka byen jwenn plis ak bagay ladan l, dlo glase, te ka friz, tou sa, epi pou pri a bese tou, paske te ka 5 goud. Nou menm n ap peye taks, se taks nou k ap peye, ki peye machin nan. Ò, nou ta bezwen desann a 5 goud, paske lòt machin yo 10 goud yo ye yo menm. Sa nou ta swete. Sa m ta swete, si toutfwa ta gen yon pwoblèm, pou n pa ta kite yo fin deperi avan yo pran, pou yo ta vrèman pran swen yo. Epi yo pa ta, yo ta kontinye kite moun chita, chak moun chita nan pwòp syèj li. Nou plis alèz. Se yon gran pa. Se yon gran pa sa. Plis konfò, plis sèvis pou pi piti kòb. Se mantalite a sa, se demand la sa. Bis k ap woule nan Pòtoprens yo se nan peryòd wodaj yo ye. Refleksyon ap fèt pou pote amelyorasyon jou an jou. Petyonvil Dèlma, jounen jodi a, li pral fè yon sèl sikui. Otobis yo ap monte Dèlma, yo desann Boudon, e yo monte Boudon, yo monte Boudon, yo desann pa Dèlma. Se jis pou nou kapab evite sa yo rele viraj agoch yo k bay pwoblèm, se viraj agoch yo. Nou konnen peyi Dayiti, kòman wout yo trè etwat. Donk, apati de sa, nou pral chanje, nou chanje sistèm de pakou otobis yo. Egzanp, Kafou, nou vle bay yon sèvis de pwoksimite. Kote nou ye la nan Bwa Vèna, yon moun pa oblije desann yon otobis nan gran ri pou li menm pou l ap pran taksi oubyen pou l ap mache apye. Ebyen, pakou Kafou a, n ap apati de Marin Ayisyèn, lè nou rive Bisantnè, Sent Bènadèt, n ap lonje ri Pave, ri Pave, n ap rive jiska Lali, Lali, avni Kristòf, e avni Kristòf, nou pral desann pa Kamo, Kamo pase pa dèyè simityè, retounen Kafou. Mèsi! Apa konfò a, reskonsab yo konsyan ke jiskensi se prèske menmman parèyman. Gen sansibilizasyon k pou fèt pou moun yo fini pa tann bis la nan arè bis la. Menm gen pwojè tou pou fè abri pou tann bis la, eksetera. Bis pou pot moun, se ta sipoze senp, men se pa fin sa. Pwoblèm antretyen, rimè kòt mal taye, lapèrèz konkirans, ki pi bon estrateji, gwo bis, lari piti, eksetera. Devlòpman, chanjman konpòtman pa janm fèt jodi demen. E sa mande pote kole. Gen anpil atant. Atant la, ebyen, nou plase atant la nan gwoup G13 la avèk diferan aktè e patnè ki ap akonpaye nou nan eksperyans sa a, an lokirans Dignité e Sèvis Plis. Pou vèti, ebyen, vèti, sa vle di kanmenm moral. Nou table sou moral piblik ke tout aktè yo teni respekte pou sekirize les deniers publics. Transpò ak vwa piblik ki ta modènize vre, ta ede timoun k ap vini yo gen lòt konpòtman, gen lòt imaj de tèt yo, meyè imaj de peyi yo.